Ou konprann? E gen anpil lòt w ap pran ankò. Se de moun ki fè de jwè evolye. Men coach konsomatè lan, se yon coach ki vin la, li konnen men ki jwè m genyen, m konn ki jwè m bezwen pou tèl sitiyasyon. Yo tou lè de a se de bon coach, sof ke yo pa genyen menm, nou pral di, méthode de travail. Yo pa gen menm méthode de travail. W ap wè Cole Palmer li kite Manchester City, l ale nan Chelsea, li jwenn libète, li konnen l te bon pou li, epi li wè bebe, li panse se byen bon, epoutan se ba li baton. Paske se pa tout fòm de libète pou kouri pran. Yon sourit ki rantre nan yon bokal ki plen avèk diri la, osinon ki plen avèk fwomaj, l ap kòmanse manje fwomaj. L ap manje fwomaj, tant l ap manje fwomaj, l ap desann. L ap desann. L ap desann. Lè fwomaj la fini kounye a, l pa ka monte. Paske se sou fwomaj la l te ye. Li pa t rann li kont. Enben, se menm jan pou yon ti jwè foutbòl k ap vini ki jwenn twòp libète. E se sa a ki fè ke fòk yo veye Lamine Yamal seryezman. Paske mwen menm m sonje gen yon sòti m fè, m di pi gwo ènmi Lamine Yamal, se Lamine Yamal. Men nou pa vin sou sa kounye a. Se sa. Lè w gen yon antrenè fòmatè nan men w, li p ap toujou mete w jwe tout tan. Se pa wè l pa wè potansyèl ou non. Li pa ka mete w jwe tout tan paske, ban m di w, sèvo w poko menm fin fèt. Li poko menm fin fòme menm nan foutbòl. E menm jan yon ti bebe, ti bebe a gen yon laj li ou pa ka ap rele sou li. Ou pa ka ap souke l. Sèvo l poko menm fin byen fòme, poko menm fin solid. Nan lè w pran yon jèn jwè k ap jwe foutbòl, ou lage tout responsablite sa yo sou do l, ou ba l tout libète sa yo, pandan li poko menm gen okenn matirite foutbolistik. Matirite a gen yon laj k ap rive l ap apik. Men gen yon matirite foutbolistik yon jwè konn genyen. Ilèvrè ke li konn prekòs, men prekosite an pa ba w dwa pou lage tout chay yon ekip sou do l. E se youn, ban m di w yon bagay, ou wè si Barcelone Hansi Flick lan pa reyisi an Ewòp ane pwochèn, paske tout porte à croire que Hansi Flick va prolonger. Si l pa reyisi, se ap youn nan pi gwo pwoblèm nan. Le fait que li pa rive retire konplèks Lamine Yamal la. Lè m di konplèks lan, se yon bagay, se yon gwo travay wi. Paske jodi an la, Lamine Yamal tèlman santi l enpòtan, w ap wè lè match fini, w ap gad atitid li kont Atlético Madrid, se kòmsi j'étais seul sur le terrain, j'étais seul au monde. M pa konn si w konprann, j'étais seul contre tous. Se kòmsi misye di w me against the world. Se sa l di w, se sa atitid lan di w, ou santi se yon jwè ki di w bon mwen m fè tout sa m te kapab, se sèl mwen menm ki t ap fè sa. Ki pa t bon. A la fen de la journée, paske fò w veye pou w pa ni kraze sa, pou w pa kite sa pran twòp anplè tou, twòp anpriz. Se sa k pase la. E kenbe 3 jwè yo se yon swisid l ap ye pou mwen menm. Kòm gen antidòt, paske yon moun ka toujou bwè klowòks epi yo gentan rive lopital a tan avè l, yo fè yon lavaj pou li, yo mennen l nan cure la, ay, yo dezentoksifye li, pa gen pwoblèm. Men, atansyon, kenbe 3 mesye sa yo, se pral yon, li pa p yon long flèv trankil. Li pa p yon long flèv trankil. Ou konprann? Paske gen 2 nan nèg sa yo ki gon QI foutbòl ki pa twop elve. Se Mbappé avèk Vinicius. Yon moun ki toujou dakò l, ki pa dakò l, se vrè. Paske Vinicius fè tout sa l fè nan Real Madrid yo, se te gras a Benzema avèk Kroos, a Modric. Paske moun sa yo te rann li lavi fasil. Yo te rann li lavi fasil. Lè l pral genyen pou l frape ankò nan dènye fwa l frape a, Kroos te la. Jwè sa yo se de jwè ki konnen kòman pou yo palye a feblès ou. Benzema se te moun ki te rann sa pi fasil la. Paske nivo kondjwe Benzema li te vrèman ekstwòdinè. M ap mande tèt mwen si se pa aprè Ronaldo brezilyen an, si, bon, Anelka tou, Bondye papa. Anelka, putain. Hey! Se o! Si nou pat gad Anelka k ap jwe, gen jwèt ba wè wi timoun, m ap di nou sa. Atansyon, il avait. E, men Benzema terib. Benzema terib. Menm si w wè Kane ap jwe, jan w wè Kane ap jwe an la, bèl jwè foutbòl Kane nan ye tou, men Benzema, Bondye. Le problème entre Kane et Benzema, c'est que Kane ap fè l lontan. Benzema t ap fè l lontan tou, men avèk on ti kras plis dechè. Benzema ap fè l lontan tou, sèlman avèk on finisyon ki pa t a la hauteur. Si Benzema manke ap fè gòl depi nan kòmansman karyè l, li t ap youn nan pi gwo konkiran CR7 anndan Real Madrid. E tou, CR7 t ap gen plis pas gòl tou. Paske pa de gòl non misye rate nan vi l. Bagay ki te ka fè w kraze yon kay wi, si w pa kraze televizyon tankou Mohamed El Nini. Bagay tèt chaje. Benzema kòlè nèg sa fè m fè. Dèfwa m konn di mesye gade tèt misye menn. M konn joure Benzema nòmalman bwè foutbòl m ap gade monchè. Pa gen manti nan bagay yo non. Ou konprann? Apre sa, men m te toujou renmen l paske se moun ki konn ap fè diskisyon pou misye, prèske kenbe kòlèt mwen la bò lakay mwen pou misye, Benzema. Defann Benzema nòmalman paske m te toujou kwè dur comme fer ke Benzema konn jwe foutbòl anpil e se te vre. Balon dò misye vin ban nou rezon, se youn nan pi bèl balon dò ki bay nan dènye ane sa yo. Wè. Benzema te rann tout bagay fasil avèk se dekwochaj, paske dekwochaj misye yo pa t janm fèt san rezon, e ni tou li pa t janm de two. Sa di se jwè sa ki te konn ap vin kreye triyang lan, kreye siperyorite nimerik la pou tout bon, e kreye espas tou pou jwè pa l yo, e tankou Rodrygo, e nenpòt moun k ap jwe al fè gòl. Se gras a Benzema ki fè Ronaldo avèk Bale fè tout gòl sa. Benzema se sa Mbappé pa t vle ye pou Messi ak Neymar nan PSG a. Wi, wi, sèlman sa, anyen ankò non. Se te ekstwòdinè. E 2 mesye sa yo, Lè w ap gade, lè w ap gade spesyal Mbappé yo, w ap gade nan ki pwen misye, ouf, spesyal yo di. Lè w ap gade spesyal Mbappé, paske jodi an la se la grande mode, sou tout TikTok y ap montre w kòman misye dezekilibre ekip lan. Nou te konn ap di l, moun yo pa t kwè, kounye a bagay la pran gran ri pou li. Lè yo montre w lè misye gen boul nan la, kote pou l pa ale, kote pou l ale, lè pou l jwe senp, pou l mande yon une-deux, li kanpe la, li rete nan pa yon moun. Se yon bagay tèt chaje. M tèlman wè videyo konsa, pou misye ki pap atake espas, boul la, pandan Arda Güler ap monte avèk yon balon, men Mbappé nan mitan teren an, olye l kouri, l kanpe tann balon pou l monte avè l, pou l mennen l bay kiyès kounye a, bay tèt li. E tankou se Bondye, ou konn wè lè w gen yon bagay ou kontan, w ap di, Oh my God! Ou oblije mande Bondye kisa l di li menm lè l ap di l èske se Omi? Mbappé! Se Mbappé paske men si w gen boul la, se pou yo pote boul ba ou, on mitan te ap monte yon balon ou tou kanpe pou tann li nan pye l. Jis pou montre ke w konn jwe tou. Vinicius tou menm pwoblèm nan. L ap jwe foutbòl lan la, gen yon grenn moun devan l lan, l pran boul lan, l tounen l dèyè. Ousinon, li antre nan yon 100 baton la, Li gen yon defansè k ap pran boul nan pye l 4, 5 fwa yon sèl kou, li fache, l ap ba l kou, l ap fache sou abit lan, 20 kou l parèt, l ap joure jiskaske gen yon gòl ki fèt pou l al boure kison l devan tout moun pou l di Real Madrid. Kòman pou n fè rayi misye? Gen de pwoblèm nou genyen. Gen de pwoblèm nou gen la bò isi a la. Nou te ka chwazi moun ki pou retire nou nan pwoblèm nan de tanzantan. Nou te ka di bon, mwen gade yon match Vinicius la, m fè yon ti ri papa. Non, nou prefere pran bagay la pèsonèl. N ap joure Vinicius, n ap di l tout vye mo. Epoutan nou te ka pran misye pèsonèl. Nou te ka pran misye pi byen. Paske mwen, misye e ri l fè m plis ri mwen. Ou konprann? Lè yo pale de coach ki sible yo, yo pale de Allegri. Allegri se yon bon coach li ye, men il n'a pas assez gagné pour moi. Selon mwen menm, Allegri nan Real Madrid.